Foto sa a, se yon foto san kalite, yon foto ki parèt flou, yon foto sal, pa vre? E kounye a, li gen bon kalite, li parèt swa, li bèl. Ebyen, apati de jodi a, se konsa tout foto ou gen nan galri w san kalite yo pral ye. Paske entèlijans atifisyèl sa m pote pou nou an, li jere sa trè byen. Men atansyon, gen yon kantite piksèl depi foto a depase l, entèlijans atifisyèl la p ap asepte l. Pou rezon sa a mwen pote yon sit pou nou kapab diminye kantite piksèl yo. A chak fwa ou ta eseye pase yon foto sou entèlijans atifisyèl la ou wè l pa asepte l, w ap deja konnen pou w ale sou sit sa a pou w diminye kantite piksèl la, sa w tande a, pwoblèm ou rezoud. Sa n ap bezwen fè se vini sou sit sa la ki se Remaker AI la, paske se la a maji a pral fèt. Lè nou rive la a, n ap vini nan premye opsyon sa la, oubyen nou desann anba a, n ap vini la a, nou klike la a. Nan pati sa la n ap mete imaj la. Avan mwen montre nou lòt sit kote nou pral diminye piksèl la, m ap pase yon imaj la sou sit la, m ka montre nou kòman sa fonksyone. M ap vini la a, mwen klike. M ap seleksyone imaj sa la, m ap montre nou avan e aprè a, te montre nou, m gentan seleksyone l, men m ap vin la pou montre nou kòman li ye kounye a, pou nou wè kòman l pral ye. Men foto a, nou wè kalite a, lè m fin pase sou sit la nou pral wè rezilta. Sou sit la imaj la deja prè la, m ap vini pou m telechaje l. Konsa nou menm n ap fè. M klike la, m gentan telechaje l, m ap vini pou m montre nou kòman l ye kounye a. Gade! Imaj la bèl, li swa, epi bon kalite. E te montre nou rapid rapid kòman l te ye avan, men ni. Nou wè kòman l te ye avan? Nou wè kòman l ye kounye a? Bagay diferan nèt. Kounye a m prale sou lòt sit la, m ka montre nou kòman n ap diminye piksèl imaj entèlijans atifisyèl sa p ap asepte yo. N ap vin sou Google la, n ap fè rechèch I love IMG. Men ni. N ap wè la, I love IMG. N ap antre sou sit sa la. N ap vini la pou nou seleksyone imaj la. M ap vin la pou m pran imaj sa a. Sit la pa t asepte l. Te m tounen sou sit la pou m montre nou reyèlman li pa asepte l. Te m klike la, m ka montre nou. M ap eseye pase foto a la. N ap wè l ap bay erè. M ap vini la rapid. Men foto sa a. Nou wè? Li pa asepte l akoz de kantite piksèl la ki depase 3000. La nou ka remake reyèlman n ap gen imaj la k ap rankontre pwoblèm sa. Kounye a m vini sou sit la la. Kounye a m pral seleksyone menm foto sa entèlijans atifisyèl la pa asepte a. N ap vini la. M seleksyone l. Lè n rive la, n ap vini nan ti kare sa anba la. N ap ekri 2999. N ap vini la, 2999. N ap vini nan opsyon sa anba la. Mwen klike sou li. Epi n ap vini la pou nou telechaje imaj la. Imaj la deja telechaje. Kounye a sa m ap fè, m ap retounen sou entèlijans atifisyèl la ankò pou m pase l sou li. M ap vini la ankò, m klike la. M ap vini pou m klike la. Epi men foto a. Kounye a, li asepte l san pwoblèm. Lè nou rankontre pwoblèm sa a, nou deja konnen n ap vini sou I love IMG pou nou pase imaj la, epi entèlijans atifisyèl la li menm l ap asepte l. N ap wè la l ap mache, l ap toujou pran yon ti tan pou l netwaye imaj la pou nou. Sa k fè nou wè pa m yo pi rapid paske mwen koupe ti bout nan videyo a pandan l ap netwaye l la. N ap wè la li pran yon ti tan, li fin netwaye l kounye a la, n ap wè. Li fin netwaye li, li pral libere l ban mwen la. Li deja libere l, sa m ap bezwen fè, se vini nan opsyon sa la pou m telechaje l. Mwen klike la, mwen telechaje l, sa m ap fè, m vin la sou galeri a, epi men ni, men sa m te pase sou I love image la, men sa sit la netwaye pou mwen an. Bèl bagay, byen swa, nenpòt foto w genyen ki pa gen kalite, se vini sou sit sa la ki se Remaker AI la. Sa w tande a, pwoblèm ou rezoud. Yon videyo konsa, li merite anpil like mezanmi. Like videyo a pou nou ka montre m nan ap sipòte travay la, nou renmen travay la. Sa ap ankouraje m pou m kontinye pote jan de kontni sa yo pou nou. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, kite yon grenn kòmantè, abòne avèk chèn nan, si toutfwa w poko abòne pou w pa pèdi pwochen videyo m pral pibliye yo, paske pral gen bagay.